Tout sa m te genyen. Oh. Kenbe la kolo. Zo. Mwen gen lontan m pa wè w menn. Ou di fè m pase m wè w la. Ou wè m? Yo, m p ap ba w manti bagay yo pa bon mwen la menm non. Ki la? Kòman w te ka jere m la menm? Hein? Kòman w te ka jere m la menm? Kòman? Ah mesye, jere m monchè, patnè w pa bon menm. Patnè w pa bon. Jere m non menm. An m jere w la. Ah, yon ti bagay monchè, yon 25 goud m te pase tcheke nan men w. Sa pa 25 goud m te gen menm non, tout pyès m sot achte la. Monchè, jere patnè w non menm. Èske w ka jere patnè w menm? A pa pran goud la, pa pase bon non menm. Ah, pa fèt monchè. Ah monchè, jere m non, jere m non, jere big up mwen, big up mwen ti bagay non menm. Big up mwen ti bagay monchè. Ah, bagay, bagay pa bon pran tou non menm. Ah monchè, yo, jere. Yo, men madanm, madanm, men, madanm lan! Madanm lan! Kòman sa se la nou pran fransè? Ah, konnen. Kòman nou ye? Wa sa pi mal, non? N ap byen pase. Wa se sa. La gen bon ti van vre. Oh. Ti van nou vin pran la. Ok. E apre sa, ban manje a. Anfòm. Nou pa pral lòt bèl konsa. Oh, ben, m pral, m ap rive pran devan an la pou m ka retounen. E, oh, e sa k pase? Non, non, non. Mwen, m sispèk. Non, pa, Men se pou la premye fwa nou afiche m konpòtman sa, wi. Non, pa gen. Ebyen, ok. Bat m byen kontan. Epi cheri, sa fè bagay. Cheri, m la, m la, m poze m. W ap byen pase ansanm avèk zanmi w. Se sa. Ok. W ap byen pase la? Oh, go. Sa va. N ap jwi kòb nou, sa nou panse? Wi, yo pa gen lajan. Kòman sa? Moun yo ap manje, ou menm cheri kontante. Ah, non, sa pa. Cheri, se pou w pa manje. Ah, cheri, w ap desann valè mwen menm. Manje flèch. Manje flèch mwen menm. Kòman sa, cheri? Ti bagay sa yo, cheri. Moun manje l byen, moun manje l sa pa anyen. Mwen menm, baby. Ok. Epi monchè, m te tèlman bezwen w, ou pa janm rele m, ou pa janm di m anyen. M pa renmen sa. Ban m twòp distans. Ou konnen m gen kèk bagay m ap jere menn. Yon pwojè m ap jere la ansanm ak Malia. Madanm nou twò kou ba. Bon, bagay la bon. Bon, monchè. Bagay la vrèman bon. Sa k pase? Ou konnen, mwen, ti bagay sa yo m manje. Doub la li pa manje. Bouche renmen bouche. Ou konnen depi moun gen kòb se konsa, li p ap kouri sou nenpòt ti bagay. Ou konnen sa. Mwen nèg vize, sa li renmen bouche, misye manje tout kote li. E vre cheri. Men ou konnen se vant lan ki pou li sèlman, depi l pran prekosyon, apre sa tout bagay ka pase nòmal. Ou m ba w yon blag cheri. Wi cheri. Gen de nèg ki t ap mache. Men nèg yo te tèlman grangou. Y ap mache men youn nan nèg yo ki te gen, pa mwen, 15 goud. L achte 15 goud pen. Epi, men gen nan nèg yo, mennaj yo vin bare. E sa l fè? Pandan kòmsi, men misye kòmsi, li bay, li poze, li pa vle manje. Pandan kòmsi, lòt nèg la ap manje, l ap manje, l ap manje, l ap manje. Epi jis lè bagay la fini, epi, lè la monte, li fout al yon boul dèyè l.